Bon, pou m byen di nou, m salye tout staff la la, tout jounalis yo. E mwen se Cadet Reginald, mwen se moun Akayè. Mwen t ap evolye nan AFC de Akayè. Arive m la, se amitye m avèk Pon Sonde, paske m fè yon bon ti tan Pon Sonde, m jwe dezyèm divizyon pou Pon Sonde, m kapitèn Pon Sonde. M vin jwe tounwa a Mò Defo a pou yo. Men, depi ane pase, Tanpèt te pou pale avè m, men pwoblèm peyi fè m pa t ka vin jwe. Men nan Mò Defo a, yo tou jwenn mwen, yo tou met men sou mwen, men arive m la. Ok. E lòske w vin entegre gwoup lan, kòman w familyarize w avèk rès mesye yo? Bon, m konnen foutbòl, depi m rive yon kote, zanmitay la ap toujou konekte. Nou abitye, e pa premye fwa n ap fè l. Nou gen eksperyans. Epi nou la, n ap batay, n ap goumen, n ap pot koulè Tanpèt la pou n wè sa n ka fè. Kounye a la, ou nan chanyè defansif Tanpèt lan, e piblik la estime ke w ap byen jwe, e jodi an la, ou retire 2 gòl wi. Bon, e travay mwen. Travay sou teren epi rezilta nan match. E premye fwa w ap jwe dèbi Tanpèt Baltimore, Kisa ki te nan tèt ou avan match? Avan match? M toujou pran l tankou tout match. M pa gen kè sote paske se pa premye fwa m ap jwe. M pran l tankou tout match. Ok. Men w konnen dèbi a li gen yon nivo pa rapò avèk lòt match yo? M konnen l gen presyon, men tankou tout match li ye. Ok. Pa gen tèt cho? Pa gen tèt cho, pa gen presyon. Ou kòrèk nan ban defans la? Wi. Jiskaprezan, kotch lan satisfè de travay ou oubyen? Bon, li satisfè kanmenm paske m pa kwè m chak dimanch oubyen chak jedi, se mwen ki toujou la, e paske travay la fèt ki fè m toujou la. Ok, si gen yon bagay w ap di ansanm avèk fanatik yo, kisa l ye? E m ap di fanatik yo ret konfyan, nou pral jwe pleyòf, e sa yo bezwen an, n ap ba li l, ki se chanpyon, chanpyona espesyal la. Ebyen, mèsi Reginald. Mont Defo 509, servir d'abord le pays.